m ap gade Ti Samdi ki pran videyo, l ap fè kòmantè pa l. Ti Samdi, ban m di w yon ti bagay. M pa t menm vle vin sou bagay sa menm Ti Samdi. Wè mwen menm? Wè nèg Sendomeng? Mwen abitye pran yo, mete nan kay, peye kay ban mwen, ban m tout sa m dan le bezwen. Epi, ban m ba w yon ti istwa ki tou kout Ti Samdi. Kòm w ap sal kò, oo, nèg Sendomeng kwè dèk, nèg Sendomeng sesi. Wè mwen menm m te gen yon nèg Sendomeng m te avè l. Yon nèg tou sal, tou santi fò, m te reziyen m t avè l. Ebyen menm nèg sa cheri, m te fè l antre bon mennaj mwen. Kou mennaj mwen rantre, li met misye deyò, paske misye te yon sal, misye toujou sal, ah, anfen, malgre nèg la gen kòb, li pa konn kòman pou l abiye, m pa t renmen l. M pa t abiye l. Men si e te yon nèg m te renmen, m t ap mete l nan stil m vle l la. M te kite mennaj mwen Ayiti. M te bezwen fè yon fòm pou m rantre mennaj mwen, m te pran l mete l nan kay lan. Ebyen, m fin pran kòb, gon bon kòb sòl li te fin touche, li t ap peye sòl sa 4000 peso chak samdi. Li nit fin touche kòb sòl la, l antre anndan kay lan avè l. Mwen a mennaj mwen nou fè konplo, nou pete yon gran diskisyon ansanm avè l, sa vle di m fè mennaj mwen pase pou frè m. M pete yon gran diskisyon ansanm a misye epitou m fout misye deyò, epi Ti Samdi. Ban m nouvèl ou non ou menm. Bon ou menm si m te rankontre avè w m t ap fè w pi rèd dan repiblik. Kounye a la e ti sa Mimi pa ka fè pou l pran yon ti bagay mete deyò, mete kite kay lan. Kisa? W ap tande sa m di w? Sòl la gen 50 moun, li t ap peye l 4000 peso chak samdi. Li nit fin touche l, mete l deyò.